ki se 27, alò mèkredi 27 oktòb 2021, la Fédération des Transporteurs de l'Artibonite ki genyen tout sendika yo ladann, sendika motosiklèt yo, ki genyen kamyonèt yo, Serena yo, Yas yo, kamyon baskil yo. Nou konvoke laprès, se nan kad modòd grèv jeneral nou te lanse nan tout peyi Dayiti. E 3 jounen de grèv sa, li te kòmanse lendi ki te 25 oktòb 2021 an, e nou te di l ap dire 3 jou. E jodi a, grèv la leve pou rejyon Gran Nò a, e se sou tout peyi Dayiti grèv sa a li leve. Bilan nou li pozitif. Dabò, si n ap eksprime satisfaksyon nou, se premyèman paske nou konn wè gen de mouvman ki konn fèt e aprè bilan yo konn negatif, men pa nou an l pozitif, paske m ap gade bagay m pa t prevwa, pa gon mache piblik alò nan depatman an kote ti machann yo viktim, okontrè yo trè kontan paske yo te solidè ansanm avèk nou, mache pa lage, ni mache Opoto, Lestè e tou lè mache komino ki anviwone depatman Latibonit lan. Dezyèm bagay, nou t ap goumen pou kesyon gaz, e lavi chè, nou tout konnen, kidnapin, ensekirite jeneralize a. Jiskisi, nou ankò nan batay fas avèk Ariel Henry ki nan tèt primati lan, ki poko pote yon repons definitiv a ansanm de revandikasyon, de pwoblèm ke nou fè fas yo. Nou di, jodi an, nou te nan lari, nou t ap siyone lavil dè Gonayiv, e nou remèsye laprès tou ki t ap kominike a lemond antye tout lèzenfòmasyon ki t ap pase o nivo de lavil dè Gonayiv. Yo te nan lari a chak jou. E popilasyon an gen yon grand manifestasyon de rue ki te fèt lendi 25 lan, e yè ankò, e moun yo te nan lari, yo te di yo p ap rete chita lakay jan nou te lanse modòd jeneral grèv la, fòk yo pran lari an pou montre aktyèl gouvènman tchanpan Ariel Henry a ke yo menm yo pa satisfè, yo pa bezwen l. Se pou youn nan rezon revandikasyon yo ta pral pran lòt fòm pou nou te di Ariel retire kò w. Jodi a nou anonse peyi a tout antye, la région du Grand Nord, nou pa chome, men nou kite jedi, demen jedi an k ap 28, vandredi k ap 29 pou moun ravitaye. E samdi, nou genyen pou nou nan lari an. Paske n ap adrese yon korespondans a lapolis,